lan se, chemiz lan se te yon polisye ki rele Fanor. Epi li t ap pati, men nan moman ou konnen moli a te bagay, epi li t al fè yon ti tan lakay mwen, epi li te kite bagay li, epi li te vin ap sòti ap ale Nouyòk avèk tout madanm li, epi se sa k fè li gen inifòm nan, chemiz a m genyen, pantalon. Roussa Louis, alyas Tata, 48 lane, manman 3 pitit, ap viv nan komin Dèlma. Dam sa, depi 1997, fè tèt li pase pou yon polisyè nan polis nasyonal la. PNH la ki kreye nan lane 1995, gen pou kounye a 29 lane. Alòske, Rousta Louis, alyas Tata, gen 27 lane depi l ap twonpe vijilans anpil moun nan tout kouch ak tout sektè epi frekante divès enstitisyon. Lendi 9 septanm 2024 la, lapolis atravè udmo Lwès 2 ak SDPJ mete anba kòd Rousta Louis. Anba kòd! Nan moman arestasyon l, Tata abiye byen bòzò, inifòm PNH li sou li, ak grad enspektris divizyonè li byen plake sou zepòl li, zam sou kote l epi menòt li. Rousta Louis deklare li frekante espas plizyè komisarya, tankou Bon Repo, Gonayiv, Dèlma 33, Kwadèboukè. Rousta Louis fè konnen li itilize estrateji sa a pou l ka fè lajan pou l viv. Gras ak enfliyans li epi wòl li konn jwe kòm kòmandan, fasilite l bay anpil moun sèvis nan regle divès dokiman. M fè, m pase pa rapò moun nan konnen m se yon polisyè, li ka ban m fè yon lisans pou li, m ka ba l fè yon asirans pou li tou sa, yon plak tou, ou konprann. N ap fè remake, lapolis konfiske plizyè materyèl Tata t ap fonksyone kòm fo polisyè, epi ap eseye bay eksplikasyon kote li fè jwenn ekipman sa yo. Inifòm nan se, chemiz lan se te yon polisye ki rele Fanor, epi li t ap pati, men nan moman ou konnen moli a te bagay, epi li t al fè yon ti tan lakay mwen, epi li te kite bagay li, epi li te vin ap sòti ap ale Nouyòk avèk tout madanm li, epi se sa k fè li gen inifòm nan, chemiz a m genyen, pantalon ble, epi mwen bay yon bòs mete rèl cheve m nan, paske fòk m ba nou verite, epi m fè mete rèl cheve m nan ladan l. Non, se pou yon zanmi mwen ki pa two byen, li gen yon pwoblèm mantal, men yo pa t dwe kite zam nan men l, zam nan te nan men chèf Francky. Chèf Francky a li nan DGI Dèlma 19, epi li rele m, antank li konnen se yon polisyè ke m ye, li rele m, li di mwen, Francky konnen ke se mwen menm ki k ap jere l, epi li di m, m ba w kenbe zam nan, paske misye malad, tèt li pa dwat, m ba w kenbe zam nan. E yon sèl fwa m tire avè l. E 31 desanm pou rive premye janvye 2024 la la. Sèl fwa sa. Kèlkeswa zak malonèt w ap komèt nan sosyete a, gen yon jou ki p ap pou ou, paske Polis Nasyonal la ap travay lajounen kou lannwit. Biwo Afè Finansyè ak Ekonomik, BAF, se yon antite andedan Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, ki gen pou responsablite travay sou dosye moun k ap fè move lajan pou anrichi tèt yo, krim finansye, pou n site sa yo. Pou kontinye jwe wòl li, BAF nan kad yon filati arete Lorvil Perly, 38 lane. Anba kòd. Ak Stanley Larose, 28 lane. Anba kòd. Lapolis atravè BAF arete 2 endividi sa yo nan dat 6 dawout 2024 lan nan komin Dèlma pou enplikasyon prezime yo nan fo, izaj fo, vòl, asosyasyon malfektè epi koneksyon yo genyen ak gang. Lorvil Perly se youn nan sèvo yon rezo kriminèl ki pran plezi yo fè fo chèk gwo sòm lajan livre bay antrepriz pwovizyon alimantè epi vòlè machandiz yo. Swit ak divès plent responsab plizyè antrepriz ak endividi ki deja viktim depoze kont rezo sa, anketè BAF yo k ap travay san kanpe sou dosye sa rive mete anba kòd Stanley Larose ki li menm vle fè kwè se kouzen l Perly ki envite l nan rezo sa. Nan mitan jiyè, Misye di m konsa, yo, sa k pase kouzen, li pase sou machin li an. Kounye a li di m, sa k pase kouzen? M di a, m anfòm bagay sa yo, epi nou kòmanse ap pale. Epi l di m konsa, yo kouzen, ou konnen m pa la, m ap voye al resevwa yon machandiz pou mwen. Stanley Larose fè konnen li menm ak Lorvil Perly se 2 kouzen. Lorvil sou bò pa l deklare li pa gen pyès relasyon familyal avèk Stanley. Mete sou sa, Lorvil pa menm ka di ki kote egzat li abite. Misye kouzen m li ye, e pa anyen m pa konn de misye. Ki fè m ta pa renmen l? Paske misye pa ret lakay la ansanm avè m, li pa ret lakay mwen. Se just pase l konn pase. Lè m di yo kouzen sa k pase, pafwa l konn ba nou, li konn jere nou, men m pa konn anyen de misye. Pafwa l konn al kot paran m nan Vil Michèl, li konn ba nou ti aktivite lajan. M abite Chada. M gen plizyè ane depi m abite Chada. Avan m te abite Kwadèboukè. M te abite Klèsin avan tou. E la m fè plis tan. E la m fèt, e la m grandi. Klèsin 12 la, Klèsin. M te abite Lelanbi. M te fè de twa jou Lelanbi kay mennaj mwen. Lorvil k ap tante lave men l nan zak sa, se yon residivis lapolis te arete fevriye 2023 pou vòlè machin. Menm si kouzen l Stanley deklare ke l pa t byen konnen rezon premye arestasyon sa. Bon, se yon machandiz m t al resevwa pou yon mesye k rele Harry. Epi pandan mesye, chofè a di m li Dèlma 33, pandan m pral pote l, epi lapolis arete m. De fwa yo arete l. Premye fwa pou kisa? Yo te di yo arete l, yo te di yo arete l pou yon sèten de machin. Li te di yo e li yo ki te voye l. Li te di matant mwen se voye yo te voye l al pran l. Li te achte sou fo chèk, epi li menm menm li t al fè trafik avè l. Premye eleman enfòmasyon anketè BAF dispoze nan kad ankèt sila, Lorvil Perly ak manm rezo li an deja vòlè anviwon 4 milyon goud ak 30 mil dola ameriken. Annatandan viktim yo kontinye ap pote plent nan BAF kont malfektè sa yo. Bon, m pa konn ki machandiz non, sèl machandiz m konn misye te pran se yon ti pano li te pran. Yon diri yo fè ak vyann. Enfòmasyon yo revele tou, rezo malfektè sa yo gen koneksyon ak plizyè chèf gang, sitou nan zòn Gran Ravin tankou. Ti Lapli, Manno. Epi, anpil nan machandiz endividi sa yo vòlè pran direksyon Gran Ravin. M pa konn si fè nou te fè m al kontre machin nan, epi nou te ba l nan Site Okay. Site Okay li fè m al, li di m gon machin k ap ba nou machandiz, al pran l pou li. Mwen, m al pran l pou li, li al di m konsa, enben, al Site Okay ansanm avè l, lè m al Site Okay ansanm avè l, sa m wè kèlke tan, li voye vin yon machin gwo bis vin pran l. Mwen menm, pou mwen menm, se achte l t achte l. Se lè m rive la, yo di m konsa se fo chèk li te bay konpayi a l t achte l la. Bon, m pa konnen si tou dènyèman, wi, misye vin, m t ap, Dèlma m t ap viv, tout moun mwen. Tou dènyèman, li sot Kafou epi l vin, pafwa l konn pase kèlke tan lakay la, vil Michèl, kot papa m nan. Epi, devan Dye, m pa konn achte pou li. Li just fè m al pran machandiz la. Yon sèl fwa l fè m al pran machandiz la. Yon machandiz, yon ti pano l fè m al pran pou li. Yon daypè m t al pran pou mesye Harry pou m te mennen l Kafou pou li, m pa gen fo chèk, chèf, tande. Se mesye Harry, lè l achte, il me semble que nan fason ke li fè deal avèk moun ke l achte yo, se atravè labank li peye yo. Se pa mwen menm, m pa fè tranzaksyon labank. Nan kad dosye sa, lapolis atravè BAF ap kontinye chèche toupatou tout lòt endividi ki fè pati rezo sa, epi pou mete yo anba kòd yon fason pou evite pèzib sitwayen yo kontinye viktim anba men atoufè.